Nafon koutet nan bas Vitellom, se puisan teoriste Wey, oui. oui. kap komande, la oui. nan do ambasade Amerikan Nou pral gade sa paske kout bal fe Mikalaw E se menm solda Vitellom yo, kap boume antre yo Ok l'Eternel Ok l'Eternel Tade priye pitit gason non Jom priyo ak la fwa Yo dit La foi est une ferme assurance. Mm -hmm. Prions avec la foi. Mm -hmm. Font miracle dans la société. Font miracle l'éternel. Mm -hmm. Et ces soldats, vite l'homme qui a tiré une sous l'autre. Il mm -hmm. plusieurs qui ont déjà fait voile au pays sans chapeau. Il y a plusieurs qui sont blessés par balle. Mm -hmm. Donc, si monsieur vite l'homme, il y a frappé entre eux. Il y a plusieurs qui tombaient, oui. Ils sont tombés, ou pas levé. Plusieurs nest pas tombés, de pas levé. Donc, ça veut dit que, nest c'est entre eux, ils e, n'ont pas là, Et, mais, quand tu les bouboules, les missions de travail pour 400 marozos, tout. Ça veut dit que ça vient compliquer les yo. pendant que monsieur, c'est soldat, vite l'homme, c'est chef, <laughs> vite l'homme, mais monsieur, c'est travail, tout 400 marozos, Et puis, ça à la déblosaille, déblosaille, parce que, nest ce là, avec ce là, vide, vide balle, eh ben tu vois qu'il passé là, non Vous comprenez ça Ça veut dire que de Didio qui n'a pas ce nego robot, nego frappé, et donc, qu'a E, ne yo bou le baz ti yo bi a plat rap gete, msèzi mè moun fousèzi wè. Oui. Te goun gaz popan ki touko lak baz la wè, oui, li eksplose. E pati mè yon ka pas a te ala non? Eh, pa gen l'Etat, eh, pa gen l'Etat. Son peyi, son peyi dekole net wè. Oui. Ou sa di fote te vin la poul salman, dinon ti lò si yon ka pas nan peyi ya. Men son peyi dekole ou peyi ya debat ya, se gang salman ka dirije peyi ya. Men tan san ak ou kli tenel. pou ki sa on sekanten pa tombe antro yo? E, eh, e eh, eh kon sa pou yo mou ywi? Oui? Oh, ou pa sonje le kolegte la, li paret nan baz, e, e, vite, vite loman le ala, se pa debaga misye fe? Misye la gon paket negate, pa mi yo jan de ni, puis san kidnape, Sa di, le gen ti bagay kon sa, se efet e, e mbran, oui. Wi. Oh, se gro gout pou konen mba bwek la, mba bwek ta fya, mba bwek ta fya. Se gro gout Bou e glom mbran map kage tan zan tan, son ti glom mbran tan zan tan, oui. Pye milyon son moun ba evite lop, mwen nan betis ya pase nou. <laughs> e nan rizi bi a pase nan betis, wi. <laughs> oui. Bi a pase nan betis, maske tan de byen.

et merci souverain Joseph. Ou, ou son bon Joseph ou même asso ou, ou laguel dans 30 groupes. <laughs> ah gadi mon cher, eh, Mais gadi que elle va faire nouvelle. Donc gade côté là cherche en détail ou elle vient blaguer là gadi. Mis elle va faire nouvelle maintenant. Premier bagage m'annonce so, ou me demande que tu vas parler à Nerline là. Vous comprennent ça ndou parce que moi elle est combat là sur Facebook, geta sympathiser. Nerline prend m'on Nerline. Ou grand petit mon Nerline va le comprendre. Prenez m'on. Ton grand Timoun. mon. Tendez bien. E pa ba ti bagay e ki pase lout. Bo m prensan, bo m din sa k pase la. Bo m deb lo zay ki pete. Tou pren 3 rigol. Ke m kon ap pale nou? Paske lò soti la, ou pren 3 rigol, basen general, e, pou alè zon esker, tout se zon ke vite lò m ap komande. M pa kon sa k pase la mi tan de gyo, m pa kon si de kek la jant mal separe, m pa konen nè... Si se kek kidnap, mwen pa kon sa k pase, si son neg ki beson pren pou vwa, mwen pa rone. Se gade n gade, nou tan de kout bal fe mi ka la ou nan mitan neg yo. E pati si kout bal wawot. <laughs> bal vida te ala. E pi neg get an plonja ate, neg pren bal. E pati si kout bal an le, no. Neg tak tire sou neg. Mèm yo menman, oui. Plüzyon neg get an plonja ate ala red. Tout nan zon nouay, to a rigol. On s'en sent pas qu'il tellement de coups de balle à tirer. Ça qui ki pete, y qui ont Même les petits objets qui ont Didio. Personne ne reconnaît ça qui s'est exactement. Se c'est gardé une galerie a vide. Alors que... Il y a plusieurs gens qui sont tombés. même parlé de... Euh, incroyable... Bouboule. Alors que... Bouboule c'est même nek yo. Mais...

Oh, neg yo boule bazi ti obi ya rap yete, se, la polis pa ka fe sa. <laughs> Ou e neg sa yo, le ap bou men konsantre yo. Yo tou bay popilasyon ti gout men, oui. E la polis pa ka l fe sa. Pouta rentre nan bazi ti obi, bo al boule, mette di fe. Ebe se yo antre yo, di fe nan kan yo, ebi yon ap manje lop. Ou e yon pa, pou ki sa, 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 2-3 neg pa ka fonjantou, yo rive sou vite. Rive sou lout bo a, koman zan mnen, Bokal 20, 121 E eh, eh, ti, ti. koman mou chere lanko, mou mbliye nou tou sa E, eh, negi gros chef nan ti ou ben, nan ou lout bo a la Koman mou chere lanko, li rele sou TikTok Bokal 121 Ti, ti, ti ko, ah, mwen mga de mbliye moun miche mwen se Tande bien, pou ki sa tan zan tan, 2-3 gren, youn pa vide lout atè Mouta, kan, ou si you l vide l otate kon sa met la? Ki ta bon pou pe ya? E ben, plizye neg tombe nan kanvite l om, e se men neg yo kap goumen antre yo, mpa kon sak pase. Petet demen ma chèch an ti detay an plus, pou mkon sak pase. Men bagay yo melange pre de ma pale la.